Nan videyo presedant lan, mwen di ke mwen p ap asosye m a okenn politisyen an Ayiti, men pou ki rezon mwen di sa. Avan m kòmanse videyo sa, m ap di nou ke mwen atake. Seryezman, mwen atake pa ekip Don Kato sou rezo a. Kote ke yo pran imaj ni mwen, ni mari m, y ap sal sou rezo a. M ap reponn ekip Don Kato ki sou rezo a avèk tout Ayisyen. Kit ou te wè videyo Don Kato a, kit ou pa t wè l, m ap mete yo pou nou nan ekran an. Nou kapab al vizite paj sa a e sinyale paj lan pou mwen le plus que possible. Ban m tou pale pou nou, zanmi m yo, pou nou konnen avèk kiyès n ap pale, e m ap tou pale avèk ekip Don Kato ki sòti pou pran imaj mwen pou l sal. M ap pale ansanm avèk nou. Gade, ban m di nou, wè nan eta peyi m ye la, mwen pa nan diskisyon, mwen pa nan zen avèk moun. Dayè, sa pa rantre nan fason de fè mwen. Pou m antre nan bif avèk moun, nan zen a moun. Non. M pa janm entegre m nan zen avèk moun. Se pa yon bagay mwen janm renmen. Moun ap fè vwa pou mwen menm pou m ta fè. Sa vle di ke mwen pa gen tan pou m nan zen avèk moun, avèk pèsòn. Tèt mwen okipe. M ap travay sou de pwojè pou peyi m. Mwen pa gen tan pou m ap nan zen avèk moun. Nou menm politisyen ayisyen, nou fè vi nou, n ap atake youn lòt, nou pa gen tan pou nou mete tèt nou an plas pou nou chache yon solisyon pou peyi a. Nou bon nan fè sa, nan chire pit, nan fokis nan bagay ki pa enpòtan, nan bagay ki p ap ede peyi a pou l chanje. Mwen menm, m pa moun sa yo, dakò? Alò, rezon ki fè ke mwen menm mwen di nou m p ap asosye m avèk moun sa yo. Paske si nou ap monte dans le temps, monte jiska Duvalier fils avèk nou. Pa père non, fils. Si nou swiv politik Duvalier an, n ap konprann kote ke nou ye jounen jodi an la. De 86 à nos jours. 86, m potko fèt, m aprann ke gon ekip ki chavire, ki kouri dèyè tonton makout, ekip Duvalieris lan. Men, ban m di nou yon bagay, se pwoblèm sa ki mete nou la jounen jodi an la. Yo rantre avèk demokrasi, vin gen Aristide, te gen Namphy avan, te gen tan dòt lòt. Nou kouri dèyè yo, vin gen Aristide, Aristide, yo blan, blan egzile Aristide, vin genyen Préval, vin genyen, kòman, tan dòt lòt ankò. Ok, ok. An nou pran moun ki pi prezan yo, ke nou plis konnen yo, ki se Duvalier, Aristide, Préval, e, kòman? Martelly e Jovenel. Ekoute, ou wè moun sa yo se kansè yo ye pou peyi a. Ou wè ekip sa yo, yo p ap janm kite peyi a mache. Ou konn poukisa? Youn ap chire pit a lòt. Epi se peyi a k ap peye po kase a. Si ou menm jèn, ou pa retire kò w anba moun sa yo, nou p ap janm sòti nan sa n ye a la. Kit sa k te gen bòn volonte, kit sa k pa t gen bòn volonte, kit sa k te vle fè byen, kit sa k pa t vle fè byen. Mwen menm m pa ka asosye m avèk moun n ap vin asosye m yo la. Paske mwen konprann egzakteman pwoblèm peyi m. Mwen konnen kisa ki pou retire peyi m nan sa. Mwen p ap ni Lavalas, ni PHTK, ni Verite, ni Inite, ni je sais pas quoi là, Jovenelis, m pa youn. Mwen la pou chanjman radikal peyi Dayiti. E menm lòt pati politik ke m pa site, ki la nan tan sa yo la, ki te la deja, ki te nan opozisyon, nou dwe ekate nou de moun sa yo pou Ayiti chanje. Li posib. Men se volonte pèp la ki pou prime. Mwen konnen nou gen yon pèp majorite ladan yo, yo kidnape pa bandi. Men ekoute, bandi yo se la nou pral fè prèv. Nou di se politisyen sa yo ki ame nou. Prèv ke nou pa t vle rantre nan bandi, se politisyen sa yo ki ame nou tout bon. Se la nou pral pwouve Ayisyen vrèman bòn volonte nou. Ou menm Barbecue, ou te yon polisye. Mwen fini pa konprann ou Barbecue. Kote ke ou di ke yo fè w vin bandi. Ebyen, m ap viv li la jounen jodi an. Si m pa t yon moun ki te konprann pwoblèm peyi m nan, si m pa t yon moun ki te renmen peyi m, jounen jodi a la m te ka pèdi. Poukwa? Paske jan ke gang sa yo ap sal imaj mwen sou rezo a, asosye m a phtk, mwen ta pè, mwen ta pral foure tèt mwen kote pou m pa t foure l, kòm etan yon moun ki pa gen dignite. Mwen konprann ou, Barbecue. Ou wè jan politik Ayiti fèt lan la, si yon moun ou pa genyen tèt ou sou zepòl ou, w ap foure tèt ou kote ou pa t dwe foure l. M ap viv li la jounen jodi a. Ekip Don Kato soti pou asosye m a phtk. Ekip Don Kato ap sal imaj mwen. Ki mòd politik sa n ap fè nan peyi a? Se nou menm k ap voye jèn yo al fè vye zak. Se nou menm k ap voye jèn yo ki pa gen, sa ki pa gen santiman, sa ki pa gen dignite yo al fè nenpòt kwa, lè n ap sal imaj yo konsa. Kounya la, lè ou vini, ou vin sal mwen la avèk phtk. M te an Ayiti. M se yon moun ki pa gen santiman, ki pa gen nen. Mwen pè. M ta pral foure kò m vrèman pou m pwoteje tèt mwen. Nou wè kòman nou sal. Nou wè kòman nou sal politik peyi a. Ou wè kòman pouse yon ta de jèn al antre nan sa k pa bon nan peyi a. Akoz fason n ap fè politik. De ki phtk n ap pale m la? M panse ke prezidan m pa konnen pati politik phtk li pap konnen m, li pap janm konnen m. Martelly pa konnen m, li pap janm konnen m. Laurent Lamothe n ap pale a, li pa konnen m, li pap janm konnen m. Paske m konn pwoblèm peyi m. Paske m konnen avèk nou anyen pap mache pou Ayiti. Paske se yon kesyon de vanjans k ap pale. Lavalas pap kite ekip, e kòman rele, kòman rele sa, Guy Philippe ki ta pran pouvwa, yo pral kanpe anfas li. PHTK, Lavalas pap kite PHTK mache. Nou genyen Lavalas osi, ekip Duvalieris lan avèk PHTK pap janm kite Lavalas ede peyi a vre, menm si yo ta gen volonte. Sa nou te konprann, Aristide te monte sou pouvwa, li te gen bòn volonte, se erè l fè nan pran otou li ki vin fè ke li fè erè, move konsèy, ki fè ke prezidan an li menm nan li ta arive asosye l avèk yon ta de jèn ki pa sipoze ame yo, ame yo, ki vin mete pati politik Lavalas la kote li a la. Nou genyen Martelly. Martelly te gen bòn volonte. Men Martelly pa t majoritè nan palman. Yo menm ankò, yo fè Martelly tonbe paske Martelly te anfas Aristide. Se nan sa n pran la a. Èske nou konprann jèn ayisyen? Èske nou konprann? Kounya la si nou menm nou pa chache asosye nou avèk ni lavalas, nèg ki te nan lavalas, nèg ki te nan phtk, nèg ki te avèk Preval, nèg ki te avèk Jovenel, nou ap pyeje tèt nou. E nou pap janm ka fè anyen pou Ayiti. M pral fè yon lòt videyo demonstrasyon pou nou pou m montre nou sa ke m vle di a. Paske m vle nou konprann. E m ap tou voye mesaj sa a bay ekip Don Kato. M pap janm phtk, m pap janm lavalas, m pap janm nan kèlkeswa pati politik an Ayiti a, paske m konnen se nou menm ki kansè peyi a. Se nou k pou pa la, pou yon gwoup jèn ki net, pou yon gwoup jèn ki pa gen jan de politisyen sa yo kanpe nan do yo, ki pou vini mete tèt yo ansanm, jisteman avèk asistans, paske nou pap kapab ale avèk yon gwoup FADH paske tout enfiltre, padon, m konnen gen bon ayisyen ki gen bòn volonte, mwen konnen nou kapab, mwen konnen nou vle, men nou enfiltre, y ap tiye nou, men se avèk yon fòs etranje, yon peyi ki zanmi nou, ok, pou nou retire tèt nou nan sitiyasyon, nou pap ka sòti ladann pou kò nou, paske gen twòp enfiltrasyon. Nou dwe gen sipò pou nou retire Ayiti nan sa li a la. Alò, m pral fè lòt videyo a pou m ban nou plis eksplikasyon.